Antanke nwa, a la baz, nou gentan parèt tankou ke se nou menm ki kriminèl jis pa koulè de po nou. Jis pa koulè de po nou. Mind you, m son fi, m somehow santi m pi safe paske m son fi. So m gentan konnen letan yon polis ap reflechi plizyè fwa avan ke l rale m out of my wig and then pou l tire m, l ap wè m mwens as a threat. E frè m yo. E nou menm? Lè ke yonn nan sa l vle fè pase yo, se bay police immunity. Pati ki fè m pè a, guys, se police immunity. So kote ke yon polis pa oblije mete body cam ni ankò. And nou pa ka bay tèt nou manti. Nou menm antanke moun nwa, menm lè w byen abiye, ou still parèt tankou se ou se kriminèl lan. Konprann? That hurts me. Sa pa gen twò lontan, gon polis ki antre kay yon dam. Dam nan nan kwizin li, li tire l. E si dam nan, si pa t gen body cam nan ke yo te aktive dirèkteman, li t ap toujou di ke madanm sa atake l. Nan lè w gon pitit nwa, lè w ap leve yon pitit gason nwa, ou bo di l, lè polis vini mete de men w anlè. Lè polis vini do this. Depi polis kanpe w men kisa pou fè. E tankou now nou ap retrain timoun nou ankò. Ok? Nou ap retrain timoun nou ankò pou nou moutre how to fear. E tankou nou gentan, depi lè timoun nan piti, ou gentan ap di l konsa, no matter what, ou kriminèl. Imajine w w ap fè yon konvèsasyon avèk pitit pa w, and then pou ap di l konsa, lè polis kenbe w, mete de men w anlè, pa move, pa this. Come on. And now, polis lan pa oblije mete body cam ankò. Sa vle di ke l ka touye w tankou se yon ti chen. And keep on going. Yon lòt bagay tou, this time, sa mwen wè ki diferan, se tankou nivo èn nan vin plis. E yon moun ki santi ke pa gen moun ki ka arete l, pa gen anyen ke l p ap fè. Trump santi la he's unstoppable. Kòman yon moun ki convicted, enfin, m pa kwè se te convicted, tèlman gen felony cases after cases after cases, kounye a la ke l ka jis run pou prezidan e l genyen. That shows you one thing. Lè menm ti kamarad nan kote w lan ap priye, li di w Bondye di ceci, Bondye di cela, se moun legliz yo ye. Do they care about justice? Èske yo care about justice? Ou menm la, sòti akote an la, sòti avèk yon ti gram marijuana dèyè pòch ou, you'll see. He's not convicted, all the cases were dropped. Trump pa stupid. Avan Trump ale kisa l fè? Li mete moun pa l nan Supreme Court lan. So li alinye l avèk moun pa l. Misye pa egare. Misye pa egare ditou. Ou konprann? Li pa egare ditou. Èske because yon court yo pa convicted li, vle di ke li inosan pou otan? Oh. Si m pran tout moun pa m mwen mete yo alantou mwen, kòman sa? Kòman? Si m pran tout moun mwen mete yo alantou mwen, of course m ap toujou parèt inosan. Because tout moun mwen ap la pou yo pwouve m inosan. Ou sa m vle di w la? Now, quand il s'agit de, gen de seri de state ke n abite. Abortion nan pou nou Florida, li pa pase. Ok? So, the abortion still stay there. Bagay avòteman rete la. And that's the part that kills me the most. E pati sa k fè m plis mal. Gen anpil gason k ap di non, yo pa vle avòteman, yo pa vle avòteman. And m te ka panse kèlke pa ke mesye sa yo te entelijan, hein. Si yo pa dakò avèk avòteman, ou menm an menm tan tou ou pa vle child support lan, ou pa t ap vote omwen pou yo kite avòteman? E lè sa m wè anpil moun pa konprann. M pa pale de avòteman yon fi ki deside ke la li fin fè bagay avèk yon nèg, li pral retire timoun nan. Guys, when it's 2:54, fè m konnen I have to clock out of work. Menm moun sa yo ki pa vle child support lan, menm yo menm, yo pa vote pou avòteman. M pa care de avòteman. Donald Trump prezidan e pa jodi a lap enstale, sa vle di ou gon ti tan devan w toujou. Sa vle di fò w fè kòb wi. Si gon kouri. Ou pap kouri a kòb nan men w. Enben ou pa ka rete kanpe ap tann Donald Trump la vin prezidan pou wè sa lap fè tou pou l depòte w non. Ou te kontinye ap travay, travay. Ou te kontinye ap fè kòb, fè kòb. E si w pa t kontinye konn fè kòb, antre nan fè kòb. Kounye a ou menm, kounye a ou menm, se kounye a w pral wè. Valè tan w pèdi la nan peyi sa a ap fè kaka. Tout jounen chita bouyi zen, fè tenten. Tout kote k gon zen w la. Ou pa sou men w. Kounye a men konsekans lan nan mouda w, nan koko w. Lè w wè Merize leve, l ap pale de biznis. Merize ap pale de bagay, ap vann pate. Merize vann rad. Merize vann pafen. Merize vann sesi. Merize vann sela. Hein? Merize ap fè tout bagay. Ou menm ou chita la, w ap ranse, fè kaka. Hein? Men kounye a, men konsekans lan. Donald Trump antre nan dosye a. Men kòman m leve maten an timoun. M pa konn si m oke. Èske m oke? Ay djakèt nou. Wè tan sonm. Wè Florida leve avèk yon tan sonm. Florida kriye pou Florida wè Donald Trump ka vin prezidan nan figi moun la. E Florida kriye lapli depi maten timoun. Tan sonm! Gade kòman Florida leve. Florida leve sonm. Florida, menm Florida kriye. Wè Donald Trump vin prezidan nan figi moun la. Sa l ye, ou gon pouvwa an plas k ap fè kaka. Ou gon pouvwa an plas k ap fè kaka, fè tenten. Hein? Moun pa ka jwenn travay nan peyi. Pwòp ameriken nan peyi l ap fout mouri grangou. Pa gen travay pou pwòp ameriken. Pa gen, oh. Enben kisa yo fè? Yo fout bay Donald Trump pouvwa. Fason pa l. Nenpòt nèg nan nou, e la m ap pale pou Garry Conille, yo mete premye minis. Ou pa bezwen chèche al batay 1 a 1 avèk yon bagay yo rele prezidan. This is not a game you can win. You're not winning this. Peyi a se prezidan l rekonèt. Peyi a poko rekonèt premye minis. M konnen gen anpil nan nou k ap di m, oh, bon peyi a tout moun rele nèg la PM. Nou pa konprann mesye. E pa paske yo rele w PM yo konnen w PM. Non. E pa paske yo rele w PM ki fè yo konnen w PM. Yo rele w PM paske w rele tèt ou PM, yo dakò PM, ou gen bagay PM nan men w. Men yo pa bay fè anyen pou a PM, yo konn PM pa gen pouvwa, e prezidan ki gen pouvwa. M konn fè eksperyans lan avè nou. Mwen di nou m pa konn kiyès nan nou ki konn antre nan palè nasyonal nou te gen ki te kraze an tranbleman de tè la. Nou prale sou chèz kote prezidan chita a, al eseye bay prezidan an lamen lè l chita sou chèz la nan palè nasyonal sa. M pa konn kiyès ou ye, men mwen menm a chak fwa m fè eksperyans lan, m toujou santi m afebli. Gendwa se nan tèt mwen sa ye. Men m poze plizyè lòt moun kesyon, yo di m yo santi yo afebli tou. Prezidan an, lè l chita sou chèz boure a, ou pral ba l lamen, eben mwen menm m toujou santi m manke yon bagay. M toujou santi m diminye. M pa konnen si w konn santi w, kijan w santi w, mwen m toujou santi m diminye. Men gen yon lòt bagay mwen repete. Mwen di prezidans nan li charye de chaj sosyolojik, antwopolojik e psikososyal ki nan tèt moun yo, moun yo konnen bagay sa yo. M pa konn si w tande sa m di w la. Prezidan an, moun nan peyi a konnen se li ki chèf. Ou mèt fè sa w vle, ou mèt di sa w vle, moun nan peyi a konnen prezidan e chèf. Poukisa? Bagay sa avè l yo toujou fonksyone. Kòmsi yo gen 200 zan y ap fè yon bagay. Epi kounye a w di l gon dezyèm nan, se dezyèmman ki chèf. Depi kilè nèg la te konnen dezyèmman e chèf? Li pa konnen e gouvènè jeneral la ki te chèf. Li pa konnen se anperè Desalin te chèf. Li pa konnen se prezidan Bwaye ki vin chèf, prezidan sesi ki vin chèf. Kounye a w di l wi non se nimewo 2 rejim nan se li ki chèf. Kounye a l gen plis ke 250 an, 300 zan l ap fè yon bagay. Epi kounye a w annik parèt ou di wi, w al pran yon bagay Labèljik, w al pran yon bagay an Frans ou vin mete nan kòlèt li, epi w di e li kwè l. Tps Trump pou li Trump ka koupe tps li monchè. Eske gon moun k annafa Trump? Trump granmoun. Trump granmoun m granmoun. Trump fè sa l vle. Yeah Trump Trump granmoun. Trump depòte moun li vle. Bonjou bèl bèl kreyòl. Bonjou bèl kreyòl. Yeah. Maten an la, ti foutbòl mwen pral jwe la. Nan mouda Trump ki vini pral depòte moun. Hello, Vanessa. Nan mouda Trump k ap vin depòte moun. M pa di l depòte, m pa di l pa depòte. E poutèt sa, ou wè, e poutèt sa ou wè machin sa a.